Salut tout moun e byenvini sou chanèl paw la ki se Misol TV. Jodi a m vrèman kontan retwouve w nan yon nouvo videyo. Kote ke m pote pou nou top 10 pi bèl plaj ki genyen nan mond lan. Men jis avan ke nou rantre danble nan videyo an, kite m montre nou kòman ke nou kapab abòne ansanm avèk chanèl la. Byen vwala, de retou aprè la poz, nou retounen pou ke n kapab pote pou ou top 10 pi bèl plaj ki genyen nan mond lan, jan ke nou te anonse l nan entwodiksyon videyo a. E n ap pati konsa, an premye pozisyon nou genyen Baia do Sancho. Baia do Sancho se yon plaj ki chita kò l nan peyi Brezil. E se yon plaj ki vrèman enpresyonan. An 2017, plaj sa te eli kòm la plus belle plage du monde. E à la grande surprise, an 2019, ebyen, li ta pral refè l ankò kote ke yo ta pral reeli plaj sa kòm pi bèl plaj ki genyen atravè le mond an 2019. Plaj sa gen anpil potansyalite e an 2020 an jiska prezan li still nan klasman top 10 pi bèl plaj ki genyen nan mond lan. An dezyèm pozisyon nou genyen Varadero. Nou jwenn plaj sa nan peyi Kiba e yo rele l egalman Playa Azul. Li twouve l nan pwovens Matanzas de Cuba. E anpil moun ki vizite plaj sa konsidere l kòm yon paradi e se yon plaj ki trè koutwaye pa dè touris kanadyen e ewopeyen. An twazyèm pozisyon nou genyen Grace Bay Beach. Plaj sa li twouve l nan zile Turk and Caicos. Se yon plaj ki trè repite pou bèl sab blanch ki ladan l avèk dè zo kalm e aksè fasil. E plaj sa akeyi anpil touris chak ane. An katriyèm pozisyon nou genyen Eagle Beach. Ebyen plaj sa li menm li sitiye l nan peyi Aruba. Li gen yon sab blan dou e li klase pami les meilleures plages à l'échelle mondiale. An senkyèm pozisyon nou genyen Seven Mile Beach. Plaj sa twouve l nan il Kayiman. Nou kapab di ke plaj sa bèl anpil e resamman ebyen yo te klase plaj sa kòm la meilleure plage de la Caraïbe par magazine Caribbean Travel and Life. An sizyèm pozisyon nou genyen Isola dei Conigli. Isola dei Conigli, ebyen se yon plaj ki chita kò l nan peyi Itali. Anpil moun konsidere plaj sa kòm yon mèvèy, yon lye kote ke yo pa kapab dekri tèlman li atiran. An setyèm pozisyon nou genyen Kleftiko. Plaj sa li menm li sitiye l an Grès, se yon trè bèl plaj ki chita kò l nan vil Milos nan peyi Lagrès. Donk plaj sa li vrèman atiran e enpresyonan e li kotwaye pa dè milyon de touris chak ane. An uityèm pozisyon nou genyen Prainhas do Pontal. Prainhas do Pontal se yon plaj ki twouve l nan Arraial do Cabo nan peyi Brezil. Ebyen plaj sa gen yon potansyèl ekstraòdinè e li akeyi dè milyon de touris chak ane. An nevyèm pozisyon, nou genyen Playa Paraiso Beach. Playa Paraiso Beach, plaj sa li menm li chita kò l nan Cargo Largo nan peyi Kiba. Ebyen, lè yo di Playa Paraiso, Playa Paraiso li siyifi plage du paradis. Yo di non, e non sa li menm li byen merite plaj sa paske pou jan ke li vrèman atreyan. An dizyèm pozisyon pou nou fini, ebyen nou genyen Flamenco Beach. Flamenco Beach, plaj sa twouve l nan zile Culebra nan peyi Pòtoriko. Ebyen se yon plaj ki kouvri avèk sab blanch e plaj sa se yon destinasyon touristik ki etone anpil moun e chak ane gen dè milye de milye dè milyon de touris ki vizite plaj sa. Byen vwala, se la ke nou mete fen nan ti videyo sa ke nou te pote pou ou a. Donk, m espere ke ou te byen enjoy li ansanm avèk mwen. So, n ap travay chak jou, n ap travay kif kif pou ke nou kapab pote plis videyo pou ou toujou. Donk, toujou rete konekte ansanm avèk chanèl la. E nou la pou ou e se pou ou n ap travay. Donk, n ap kase randevou avè w. A la pwochèn. Baw! Byen vwala, se la ke nou mete fen nan ti videyo sa ke nou te pote pou ou a. Donk, m espere ke ou te byen enjoy li ansanm avèk mwen. So, n ap travay chak jou, n ap travay kif kif pou ke nou kapab pote plis videyo pou ou toujou. Donk, toujou rete konekte ansanm avèk chanèl la. E nou la pou ou e se pou ou n ap travay. Donk, n ap kase randevou avè w. A la pwochèn. Baw!